w pa t ap kouche ak direktè, ou kwè yo t ap kase nou nan travay la? Kòb mwen t ap ogmante, fò m di l ap ogmante kòb mwen. Ok, kounye a l ap ogmante kòb ou, epi kounye a li kase w nan travay la. Si m te jwenn kòb la, li t ap itil ou, li t ap itil mwen. Pa m sou avè m, an se bouzen pou fè pou kòb. Bon, mwen si te pou sa, ou pa bezwen al kouche. M byen jwenn ti djòb mwen la. Kounye a, menm kay m pa ka peye, m gen yon ti pitit Ayiti, menm kòb m pa ka voye ba li. Ou menm ki koz tout bagay sa yo. Epi si m te fè kòb la, e pa nou de al t ap bon. Pa sa avè m, mwen si te pou bagay sa yo, pa mete dlo pou mwen, pa mete dlo pou mwen. Depi lontan m konn bout ou pa janm ka kite ou menm. Franchman m konnen tout jounen ap pale w pou yon sèl bagay ou pa ka kite. M pap manje, m pap abiye. Ou pap manje, kounye a ou pa wè kote manje abiye ap mete tou. Monchè, kouzen m pa regrèt ke m te vin la non papa. Non kouzen ou konnen depi ou vin la, tout bagay monchè, pa ta ka fè w sot dèyè a pou san rezon monchè. Monchè m pa ka di w, monchè m pa ka di w mèsi men sa w fè a se Bondye k ap peye w li menm petèt. Kote m te ye a kouzen bagay pa t bon menm non. Wè lòt jou m al nan travay menm pèpè m pa t kache non papa. Bon, ou deja konnen depi ou isit la frè m nan yon moman la frè m depi ou nan travay epi tout bagay close baz. Monchè. Pale anpil yo se nou menm ki fè yo. Mèsi anpil, mèsi anpil men Bondye ap rekonpanse w sa. Monchè nou pa gen pwoblèm sa monchè ou konnen tout bagay se Jezi pou mete anvan apresa tout bagay ap vini. Alèz alèz monchè. Apresa monchè ti frechè ap beze sou papa. Monchè la m poze m tout tan wi frè m yo tande ti van la patnè m poze m la. Ala an Ayiti ou pa ka chita nan raje sa. Non monchè talè la ou tande nèg vakabon ap tire wòch tout kote monchè. Monchè peyi etranje a yon lòt bagay papa. Ou wè sa e ou wè sa yon ti son mwen menm la toutrèl yo pa rele jodi a. Lè yo rele a se bay. Se di Ayiti kout wòch. Twò lontan la se te konn. Ou wè menm chyen sa k ap jape la a, Ayiti pou ta ye pou ta jape. Twò lontan te rale kò w la ou sanble a mèt ou. Sanble a mèt ou. Tèt chaje. Monchè kouzen, ann lage sa. Monchè, se pa konsa. Ou wè mwen depi. Monchè, ou konnen fè biznis. Se pa konsa. Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? M anfòm wi. Nan zòn nan nou rete la, silvouplè? Wi, m rete kote a la, nou wè nou. Ki enfòmasyon n ap mande nou la? Bon, depi ou mande, depi m konnen n ap di w. Men, travay n ap chache nan zòn nan, nou pa konnen si gen travay nan zòn nan la, ou ka ba nou yon ti esplikasyon, silvouplè? Travay, travay, kouzen m pale avè nou, petèt se ou konn di m la, mwen m fèk vini. Travay pa pran fanm. Kòman pa pran fanm? Travay mwen pa pran. Men m panse se w ap bay bon sèvis la, e se pa la chèf la. Non, travay m ap fè a, li pa pran fanm. Non, travay isi yo pi fò se travay metalojik, tankou kote y ap soude, li prèske pa fè travay sa yo, men m panse ke mwen menm m fèk vin nan zòn nan, kouzen m te la, petèt depi jou sa, sa m travay sa, m panse ke ou ka kontinye mache pou wè, petèt mwen menm m fèk vini, m pa konn kote. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Bagay sa yo mande netwaye isi a menm. Hola medam. Bon n ap pase la menm la nou pa rele m. Sa k pase menm nan Ah, sa vle di nou bezwen travay. Non de non de Non, pa pou di bay byen. Ou pa non men travay? Wi. Men ou pa pa travay. Pati men travay. Bon, kòm nou di se tè a n ap travay, se tè a nou bezwen, pa vre? Sa jan mwen nou la, mwen nan swe, sa di ke n ap mache lontan. Se ta pa vre? M pa yn plezi la, lè m wè se nan kay ou gen la ou di w ap ba nou travay. Bon, m di mazèl, ou di m ou pe travay, pa vre? Men ou pa, ou konnen se pa, mwen se bòs yon vil la m ye. Si w di w pe travay, m ap ba w travay, m pa, ou pa di m ou pa sipèvize, bon. Èske se yon CV pou nou pot ba ou? Madanm, ou pa, m pa nan CV la, ou di a yon travay, oke? Ou wè konbyen tan mwen la, m ap ba nou travay, pa vre? Konbyen travay, pa vre? M ap ba nou travay, tann mwen la. M ap vini, oke? Mwen mete nou tout bagay sa kounye a, mesye a mete nou nan, nan, nan. Emi tann li pou wè sa w di l ap ba nou travay. Kè l ap kidnape nou, nou pa ka rete konsa pou l kidnape nou. Nou de a la nou pa t ap fè kole di li. Nou menm t ap vire la, nou wè nan Kote? Medam, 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 men travay la medam. Pran ti zèb sa yo, gade sa k pi wo, zèb sa yo. N ap fini rache ti zèb yo. Kalè fini m pral ba nou pou nou ka pwòpte lakou a nèt an jeneral. Oke? Wi, wi, se travay la sa. Rete!